Maël k ap fè ti jwèt lanmou a mennaj li. Mwen felisite w, ok. Sa se nouvo mennaj Fednaelle. Fednaelle pwouve ke nou panse ke l t ap kriye pou Strong. Wi, l te renmen Strong vre, men Fednaelle gon nouvo mennaj, li pa nan Strong ankò, ok. Fednaelle di Strong se aransò Strong te ye, kounye a l pa manje aransò ankò, lè l gade l wè se janbon ki bon nan bouch li. Bonjou, bonswa a tout moun k ap swiv mwen, se zanmi nou Yvonne. Jodi a mwen tounen back ak yon lòt videyo pou nou. E si se mennaj ou li ye vrèman mwen di w felisitasyon ma chérie ok felisitasyon ma chérie advèsè yo pral sezi advèsè yo pral sezi se konsa lè w te gon moun nan men w ke ou pran youn ki vo pase l nan sans ki vo a vle di ki gen vizaj ki gen prestans pase moun nan ok. Fednaelle di konsa ke li pap kriye pou Strong lèl te konn kriye pou Strong lè sa l te konn manje aransò kounye a lèl gade li wè janbon janbon pi bon nan bouch li ke aransò waw pawòl sa vrèman gwo. Wi si se mennaj ou felisitasyon men sèl sa map di w pran plis enfòmasyon de mennaj la anvan ou tèlman bal tout kè w paske ou konnen w te pran yon premye echèk ok ou gen 2 bèl pitit wap leve swiv ke si nèg la renmen w vre pou l pa brize kè w ou konnen fanm gen 7 so pou yo pran pran premye so a pa bat pou pran yon dezyèm so paske w gen 2 bèl pitit wap leve fòk ou montre ke ou se yon fanm dyanm ok mwen renmen w anpil ma chérie de moi pa panse ke yo panse se sèl zòt ou te ka bay kè w nan nan se pa sèl zòt ki gen kòm gason ma chérie moun yo pral sezi advèsè yo pral sezi antouka ma chérie m di w felisitasyon si se mennaj ou l ye Bonne vie à deux felisitasyon ma cocotte ok pa kite nèg la brize kèw ok pa montre ke ou renmenl twòp poul pa brize kèw menm jan lè w te renmen advèsè a l te brize kèw ok ma chérie de moi men nou vrèman sanble yon bèl ti koup degaje nou fè ti jwèt lanmou nou waw quel l'amour hey Fednaelle se yon dam ke mwen renmen anpil mwen apresye li pou kouraj li. Mwen apresye li pou odas li, jan li ye, fason li ye. Mwen vrèman renmen w anpil anpil a tout kè m. Menm lè ke mwen pa rekonèt ou, se sou rezo sosyo ke mwen rekonèt ou, mwen renmen ou, ok? Mwen renmen ou Fednaelle. E mwen ta kontan si se nouvo mennaj ou, si se vrè mennaj ou li ye cheri, Felisitasyon men cheri pa ba li kèw 100%. Ou konnen jan gason ayisyen ye. Pa ba li kèw 100% poul pa vin kraze kèw, brize kèw ok. Gen de bagay cheri pa tèlman mete li sou rezo sosyo ou konnen advèsè a yo toujou ap kontwole w pou yo bagay. Men atansyon! Ha! Atansyon advèsè yo pral sezi! Degaje w. M ap pwofite di yon gran mèsi a tout moun ki abòne sou chanèl la e m ap di byenveni a moun ki poko abòne yo. Ok. Mèsi a moun ki abòne sou chanèl la e m ap di pa bliye peze ti klòch la. Abòne, pataje videyo a tout fanmi w, zanmi w. Pou lè m lage yon videyo pou nou ka jwenn ni. Se zanmi nou Yvonne. An nou distrè nou ansanm avèk ti videyo kote Fednaelle ap distrè l ansanm avèk nouvo mennaj li a. Yon bèl, waw, koup la sanble, nou vrèman nice. Félicitations ma chérie de moi. An nou swiv.